Ou konn fè ayisyen moun ayisyen paske Se relijyon, se diferan, nou pa ka marye. Sa k fè nou pa ka marye? Ayisyen nou ye? Se relijyon pa moun nan, se sa li chwazi. Li chwazi, ebyen li Bondye paske pastè li Bondye. Èske ou konprann? Ou nan dou advantis, ou menm ou pannkotis, nou pa ka marye ansanm. Nou pa ka marye ansanm. Ayisyen wi. Bondye te di pa mele ak lòt nasyon, men se lòt nasyon. Men mwen menm avèw se ayisyen nou ye, ki fè nou pa ka marye a? Nou pa lòt nasyon. Se ayisyen nou ye. Youn nan dedye oubyen lòt la temwen Jewova, yo di nou pa ka marye ansanm. Ayisyen nou ye, yo divize nou depi la. Yo chak vin ak yon pawòl yo ban nou kenbe, epi yo di nou antanke Ayisyen nou pa ka kole avèk youn, nou pa ka fè biznis avèk youn, nou pa ka marye avèk lòt. Ayisyen nou ye wi. Nan menm ti Ayiti a, e sa fè Lachin di w konsa, pa vin ak relijyon lakay li. Pase wè se divizyon nou vin met nan peyi a, li pa bezwen divizyon nan peyi li, pa vin ak relijyon. Ok? Frè m. Se la Lachin jwenn pawòl sa m di w frè. Yeah. Ou konn sa m di w frè m? Yes frè. Hey, Bondye se Bondye li ye, pa gen moun k ap janm ka konprann Bondye. Se pa Bondye ki di sa frè m, se nou menm yo ban nou levanjil la konsa. Pa pran non Bondye ladan l. Se paske nou pa gen konpreyansyon ki fè nou pran pawòl yo. Paske menm pawòl la di, tande, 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 pawòl la di fò sonde lèzekriti. Lè yon predikatè vini ba w pawòl, Bondye pa, Bib la pa di pou pran l tou non. Bib lan di se pou sonde lèzekriti, fò sa moun nan di w lan, fò make sure sa moun nan di w lan li dwat. E pa Bib lan ki fè bagay ou, se nou ki fè afè nou. Kòman ou fè Ayisyen m Ayisyen pou w di nou pa ka marye paske Bon. Divizyon. Ay sa m. Divizyon. Ay sa m. W al legliz, m al legliz, si nou pa nan menm legliz, nou pa ka marye. Sa k fè sa? Se pa Ayisyen nou ye? Mande yo. Se yo konnen. Ayisyen nou rezo. Wa sou di, wa divizyon. Lachin ki konprann game nan. Pa Lachin nou pa vin ak relijyon lakay li. Paske pral mete pèp la nan dezinyon. Pa vin ak relijyon lakay li. Pèp la se boudis, yo ye sa li ye. Se jan li ye. Pa vin ak lòt relijyon. Alò tande nou kòmanse fè diskisyon la goumen, sa di li se boudis, sa di se islam, sa di se kretyen, sa tout ap di yon bagay. Pa vin ak relijyon lakay ou, kite lakay ou, al travay, okipe fanmiy ou that's it. Ebyen ok frèm, m dakò ansanm avèw. Non, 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 m pa, nou, nou avèk koze relijyon. Mwen menm se yon moun ki fèt legliz. M konprann, m konprann sistèm. Ke Bondye beni nou. Mwen desann mwen silvouplè. Ou konprann? Mwen menm se pa konvèti m vin konvèti, m fèt legliz. Men se yon fanmi lapwomès mwen ye. But m konprann sistèm relijyon avèk sistèm kolonyalis. Ou fèt legliz? Yes. Ou fèt legliz men ou pa renmen Bondye. Non, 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 non. Ou wè sa yo di w? Pawòl la di se pou sonde lèzekriti, zanmi. Si m prezidan an Ayiti jounen jodi a, ou panse m pa di w pou m aboli relijyon sa, sesi sela kwè kwè. M pa ka di w pou aboli vodou, pase vodou fè pati kilti peyi a. M pa ka di w sa, moun nan gen chwa l. Si moun nan chwazi yon bagay, ke l fè chwa l. Ou konprann? Sa yo, sa dyab la, sa dyab di w la. Se paske w pa analize sa li di la fè w pa konprann sa li di la. Li pa di w anyen k mal non papa. Pou jiska prezan m pa di sa tou non. Mwen se san rezon, yon pakèt gran peyi gen de bagay yo pa vle kite rantre nan peyi yo. Se pa se yon kraze Ayiti. DG silvouplè, mete, ou mèt metem atè, m pral regle yon bagay. Silvouplè. Ebyen dakò cheri. Mwen kontan anpil pou ti tan sa w te pase avè m nan dakò? Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm menm DG. N ap pale, pa gen pwoblèm, n ap pale. Dakò. Yes. Dakò. Alo? Si pa t gen relijyon, mwen menm avè w la, se frè m t ap ye wi. Mèsi. Si nou pa t leve nan Ayiti ki te gen yon relijyon agoch, yon relijyon adwat, tout moun t ap leve, se frè nou t ap ye. Nou pa t ap nan koze ap batay pou relijyon, blablabla. Non, nou t ap Ayisyen, nou fè yon Ayisyen, nou fini. Moun yo p ap konprann non. Imajine w te nan yon peyi ki pa t gen relijyon sa yo te vin, yo pa t kite okenn. Pa bliye, lè Christophe Colomb rive ann Ayiti, se levanjil li te vin preche. Epi aprè kèlke mwa, aprè kèlke mwa, yo met tout moun nan esklav, yo ranmase tout lò ki te gen. Bagay relijyon sa patnè, se yon bagay sitou blan ameriken fofile, CIA, FBI ladan l pou kontwole lakay. Ou pa wè poukisa l pran nou tou? Ou menm w ap konprann. Gwo bagay sa m ap di w la, se gwo bagay m ap di w la wi frè m. Lè w tande yo bezwen voye CIA lakay w, FBI lakay w, e pa, se misyonè yo pran pòz yo ye wi. Pa veye yo. Enben, mwen m kote m ye la m pa janm ka zanmi yo vre non. So, nou menm Ayisyen gen de bagay yo pap revele nou. Men lè pou blan voye, e sa fè la Chine pa vle kite bagay sa yo antre lakay li. Paske se la yo fofile. Nèg la CIA, FBI pou yo la lakay yo di w se misyonè li ye. Li wè lò a lakay yo bezwen vòlè li di w misyonè li ye, bezwen fon legliz la, vann li moso teren sa. Epi lò aprè 2 3 semèn yo fin klotire l, aprè yon tan ou pa janm wè yo tounen ankò. Yo fin ranmase sak ladan e ale. Yo fini e ok gaye. An an, wap konn jòj. E konsa yo pran moun nwa wi papa. E pou makak yo pran nou wi. Ou panse lè yap pale se kont yo kont relijyon, yo pa kont relijyon frèm. Bon ou panse relijyon tap pi bon konsa, ou panse blan tap kite w jwenn li? Blan pa egare. Yo pran yon bagay kenbe pou yo manje jou sa. Bon m gen bò lakay mwen an Ayiti, gon moun, yon pakèt vini, yo pran pòz se misyonè, ba yo yon moso tè pou yo fè bagay. Yo klotire l, aprè sa yo pa janm vini ankò. Lè moun nan antre anndan, yo jwenn yon gwo twou fouye anndan. On ja yo jwenn ladann wi. Lè w tande yon bagay, menm an Ayiti, gon pakèt bagay ou tande fanmi Clinton ap achte, fanmi sesi ap achte. E pa, e pa, se pa bagay presye k nan yo, yo bezwen vin pran. Kite yo vini, di yo rele, oh, mezanmi nou vin preche levanjil, nou met yon ti sant sante, mezanmi vin pran piki, vin pran ti dlo potab, vin pran, e vre. E blan yo ye wi, e konsa yo vini, yo gon, lè y ap vini, yo gon po mouton yo met sou yo. Epi se yon Dali Joseph, bienvenue. Pase pran tout moun ki sou ekran an pou yo ka pase pran, dakò bobo? Wi, ou mèt pale cheri. Mwen m ta ayisyen, si m ta prezidan an Ayiti, gen fwontyè, gen afè bay relijyon, gon pakèt bagay m t ap retire, bay medya, gon pakèt bagay, bagay sa yo, m t ap retire yo nèt nan peyi a. Siksè sou silans, Lady sou silans, tout moun sou silans. Cheri, ban m di w, se la yo pase. Yo vin avèk anbasad met lakay ou, epi anbasad la, li finance gang, li finance opozisyon pou met pwoblèm nan peyi a, pou kraze peyi a. A vle di peyi a pa janm ka mache. Ou wè nou janm, ou wè nou janm ka mache. Cheri. E 23 me, pitit fi m. Manman. E bon sou silans. Bon levanjil ou sou silans. Oh map koute. Sal di yo gen anpil bagay ki itil mwen wi map pran. Anben ok cheri. Pale non bobo. Sa map diw la, sa map diw la yo pap diw l. Mwen menm se ameriken m ye wi. Men sa map diw la yo pap diw l. Ayisyen pap diw l. Lè w an Ayiti gen gwo zam, gen sesi, gen chak kote gon se anbasad kap finanse. Alò w tande lanmò 100 jou ap di w si w kenbe l ou pap ka fè anyen. Ou panse wap ka fè yon bagay vre? Bon an reyalite bali. Menm bandi a lè yo kenbe li te gen zam nan men li pot zam nan anbasad la. Zam nan ap touye ayisyen wi. Kou yo kenbe bandi a pot zam nan anbasad la. Ki frekan sa? Pou moun teritwa peyi Desalin map dirije, pou anbasad vin ladanl se pou di m sa m fè? Nan peyi Desalin nan? Wap touye m pito monchè. Anpil peyi mete yo deyò. Yo pa pran, yo pa, ayisyen pa pran konsyans. Anpil peyi an Afrik mete yo deyò. Pase yo kap finanse moun wè Afrik cho, Afrik cho, Afrik cho. Ebyen mete yo deyò pou wè si Afrik ap cho ankò. Wè yo kap finanse sa kap fèt yo. Bondye gen pou l delivre. An Ayiti la, an Ayiti la, ou panse an Ayiti, kot bandi jwenn kòb pou jwenn zam yo se si. E vre opozisyon, Se lè yo di jodi a ou pral pran yon zòn, lè w gade w wè y al pran l. Sa k ban m pwoblèm. Ou pral fè operasyon, lè w tande yo rele w, kanpe operasyon. Yo menm ki rele w kanpe operasyon. Anbasad di pa fè sa, pa fè sesi, yo pa lage kamikaz, pa fè sesi, pa fè sa. Ki kote sa? Nan peyi m nan? E pa anbasadè w ye nan peyi, se prezidan peyi yo ye? Ou konnen m ap, m ap chache lòt, m ap chache lòt patnè epi m fè w leve nan peyi a wi. E sa Ibrahim fè, ou pa Ibrahim chache lòt patnè. Bagay. Pale non cheri, n ap tande w. Ok cheri, m ap tande w. Mwen salwe nou tout ki la, bon dimanch. Mèsi, mwen resevwa l. Nan non Lafrik Ginen, nou ka di tout Ayisyen ayibobo, paske Ayiti soti nan ayibobo. Nou swete chak grenn Ayisyen ki konn valè yo, se yon limyè yo ye tout kote nou pase, malgre n ap pase mizè. Pasi pala, kèlkeswa nasyonalite nou ta pran, nou ta natiralize, nou rete Ayisyen. Avèk bon jan nanm, gon jan chè. Nou pa gen leta paske nou pa gen lalwa. Pou yon peyi viv avèk lasante, lagete, larichès, kote pou nou kapab jwenn yon lòt anviwònman pou lòt peyi vin anvi viv nan peyi nou menm natiralize, pou yo di yo se Ayisyen, fòk nou genyen konsyans. Fòk nou fè yon revolisyon mantal. M t ap tande nou t ap pale de la spiritualité, espesyalman nou te branche sou legliz. Paske kote nou reyini an, se de twa grenn moun ki fè yon kare pou nou chita pou pwoteje nou pou solèy avèk lapli. Men kounye a la, konsyans nou, sibkonsyan nou ki ap devlope yon espri malefik, kote menm pastè w avè l la, menm manbo ougan w avè l la, menm pè ou avè l la, li zonbifye w de yon pawòl ki pral kontredi ankò. E w ap wè yo itilize Bib la pou yo fè byen, pou yo fè mal. Ayisyen kou lòt nasyon itilize li pou fè, an jeneral. Pou fè mistik avè li. Bon, si Bib la fè mistik, lè nou antre nan lòj, nou wè kisa ki valè bagay k ap fèt avèk Bib sa. Èske legliz te sipoze sèvi avè l? Sa se yon kesyon m poze. Se sa ki fè, mwen fè chak grenn pitit e tè Dayiti k ap pale nan emisyon, nan lakou lakay yo, nan gwoup, nan asosyasyon, nan òganizasyon, fondasyon, kwè nan fòs ou gen nan ou menm nan. Fòs enteryè nan ou menm ki koz ou p ap pase mizè, ki koz lè w vin yon kote ou gen objektif, ou gen vizyon, ou soti nan malsite, yon seri de lòt moun tonbe. Pa fè movèz frekantasyon, pa adikte avèk fimen, pa abizif avèk bwason, de fason aske pou nou kapab gen yon espri sen dans un corps sain. Paske pa bliye, si ou vini avèk je w pete, ou pa t gen objektif, w ap tann se vodou k pou fè pou ou, franchman w ap dekouraje paske vodou a pa menm ka fè pou tèt pa l. Ou bezwen fè pou legliz, legliz la pa ka fè pou tèt pa l. Paske si w ap pran detèminasyon pou di, dim sa yo mande a, kote l sòti? Li pa sòti nan ou menm pou bay yon lòt moun, men li sòti nan relijyon. Li gade yon reyaksyon ki fèt pou fè w konnen ke kote 10 pousan, kote 10 pousan nan sa w genyen. 10 pousan nan sa w genyen an, se jaden w te fè. Se sa w te plante, ou rekòlte, ou fè konbit. Kounye a, pati sa yo pral yon kote k pako genyen prentan deklare oubyen deklare pou ede lòt pati a. Men nou menm, lè nou pran, nou kenbe l pou nou anrichi tèt nou epi nou apovri yon lòt moun. Se sa k fè, lè w wè moman premye me rive, yo mande pou tout moun ki te gen bagay nan jaden, yo prezante yo, yo kapab deklare prentan. W ap wè nan kalandriye Maha, se lè sa a premye janvye deklare. E w ap wè tou, pou 21 mas, se la premye janvye deklare tou pou Ejipsyen yo. Paske nou chak ap panse yon fason. Ou wè lè w ap fè ezoterik ou santi ou nan po avèk moun ki gen konesans pase ou menm, ou p ap pran ranmasé dimanch ankò nan men okenn moun mete ye. Sa m kapab di tout Ayisyen ki konsekan, ki gen bon jan chè, bon jan nanm, ki fè yo moun, kote pou lòt moun pa pase yo anba pye. Paske peyi Dayiti, Ayisyen an jeneral, te kapab okipe le dans le monde entier avèk richès nou, avèk potansyalite nou, avèk entèlijans nou. E n ap gade nan peyi etranje, se Ayisyen ki travay pi di, pi rèd, e se nou ki plis imilye. Sa mwen vle fè nou konprann toujou, nan moman sa a, lavi a vire tèt anba dans le monde entier paske nou genyen ère du Verseau k ap domine, k ap met tout konesans deyò san w bezwen chèche l twò fon. Se pa san rezon ou menm la ou sou rezo a, mwen menm la m sou rezo a, lòt ankò n ap bwase lide. Men fòk nou gen kapasite pou nou detekte, pou nou gen espri de la, e kòman espri sa rele ankò, lè w ap chèche, lè w ap chèche detekte kèk bagay nan yon moun, disèneman, fòk gen espri de disèneman pou w ka konnen kote w mete pye w la. Li bon. Sa w ap fè la li bon, e sa w vle fè a l ap bon pou ou. Toutan nou pa gen ide pou nou konn ke nou se moun, nou se Ayisyen, nou se vodouvi, nou se pitit pitit vodouyizan ki te konn ap pede jete dlo, leve gade solèy la, yo pa t konn sa k rele mont. Epi yo di, kounye a l fè tèl lè. Pou yo gade, pou wè ke esklav ki te la deja yo, ansyen zansèt nou yo ki te la deja yo, yo jis pran dlo a nan solèy la. Yo anpwazone dlo kolon yo, se pa t anyen yo te met ladan l pou yo. Se ke te gen yon fòs nan ou menm ki te pi fò pase sa ki vin ap domine w la. Se fòs sa ki fè tout Ayisyen yo retounen pran ankò, pou yo konnen solèy la leve yon kote, yon lòt kote, pouvwa l egzèse sou latè avèk lemond. Pou nou ranmase fòs nou, pou nou di nou se Ayisyen, pou nou chanje mantalite nou e n a va chanje peyi nou, paske yon peyi ki pa gen lalwa, p ap janm yon peyi ki kapab gen lòd pou ou menm avèk mwen menm viv san kè sote. E kenbe pozitivite w gen andedan w lan, pa netralize enèji moun, men bat pou w fè tout sa w pa t janm kapab fè avèk yon lòt panse. Epi nan konsa n ap wè n ap viv yon lavi meyè e n ap pwoteje de jenerasyon an jenerasyon kote moun pa pral di nou pa m pi bon. Paske si nou gen fòs enteryè ki kapab devlope fòs eksteryè nou menm, nou sipoze fè yon chanjman dide, yon revolisyon mantal, de fason aske pou nou kapab aprann lòt ki gen je yo pete a yon bib y ap ba nou tèt anba, pou yo kapab anrichi yo, epi nou menm pou nou kapab apwovri nou. Ayibobo pou nou tout, se te Manmi Da ki t ap pale avè nou. Ok, mèsi, mwen resevwa l cheri. Mwen kwè nan sa mwen kontan anpil. Happy Mother's Day, ayibobo. Wi, tout manman mwen di yo bon jan fèt, menm si se yon politik li ye, men li santi fanm. Wi, se yon politik li ye. Se yon komès. Menm fèt sa yo divize avè nou tou. Wi, se yon komès li ye, paske la mère Diane, la mère Diane ki se manman Dantò, ki gouvène planèt tè la, li toujou avèk nou toutan, chak kou ou sonje ke gras avèk manman latè, ou la, ou jwenn manje, ou jwenn dlo, ou jwenn lè, ou jwenn rechofman pou viv, se fèt nou. Se ke depi nou se fanm, nou kapab e pwokire e la richès de, e pou nou kapab gen timoun nan men nou pou n ap leve, yon kay ki pa gen timoun pa gen vi, nou di fèt la la chak jou paske nou te fè pitit, oubyen nou fè pitit, pitit nou vin yon gran bagay demen, sa m kapab di manman yo ki dekouraje avèk papa ki abandone yo, anpil kouraj paske lè timoun nou piti nou pa konn sa l ap vin ye demen, men lè li fin grandi nou wè mirak l ap fè, aksyon l ap fè, tout moun ap kontan ke yo pa regrèt yo te jete pitit sa, yo pa regrèt yo te fè l paske pitit sa leve figi fanmi an e ede mond kote y ap viv la. Egzanp, Boukina Faso, paran l ap fyè de li menm paske se yon nwa li ye, li vle peyi l chanje, l ap travay pou avansman peyi l. Nou menm tou Ayisyen, nou swete nou gen yon bon grenn Ayisyen ki soti nan yon vant ki beni pou vin met lapè nan peyi Dayiti. Chak jou toujou liminen, toujou priye, jan nou konnen, fè lafwa nou oubyen fè kwayans nou pase pi wo ke nou menm pou nou jwenn yon Ayiti cheri paske gen anpil nan nou ki deyò ki ta renmen tounen. Espesyalman mwen menm, ou lòt, ou menm, ou konprann, keswa kote nou ye nou p ap viv byen, se lakay nou. Se pa lakay mwen kounye a la m t ap. Lakay se lakay. Se mwen se sèl lakay mwen m te ka viv. Se sa, mwen gen anpil tan m pa al Ayiti, sa vin fè ke mwen dekouraje. M santi tout sa m fè pa bon. Pou ki rezon? Mwen anvi wè peyi m. M anvi ede yon lòt moun. Ou konprann? Men nou pa gen bon jan otorite k ap ede nou pwokire sante nou. Y ap travay pou mèt yo. Y ap travay pou mèt yo. E sa fè mwen vin wè eleksyon ki pa ka fèt Ayiti a, se yon politik pou moun ki la nan gouvèneman yo la ka toujou ap anrichi pòch yo. Paske depi eleksyon fèt ap gen lapè ki renye. E pral gen yon stabilite. Paske m pa konn si nou wè sa. Avan gang sa yo te egziste, te gen yon pakèt bagay. Kòman sa yo te rele ankò? Rat pa kaka. Se te gang yo te ye. Te gen makout. Se te gang yo te ye. Ou wè kòman te gen pakèt lòt kalite non. Ke chak vini avèk yon non diferan. Pa bliye si moun sa yo ale, bandi sa yo ale, asapat sa yo ale, pral gen yon lòt kalite paske gen yon refòm k ap la pou detwi Ayiti. Pou nou pa janm moun, pou nou pa janm gen valè. Nou pran endepandans nou, nou bay lòt peyi endepandans. Nou pa gen moun k ap panse pou defann nou. E jou nou va gen yon Ayisyen ki va kanpe pou l defann peyi nou, m ap kriye alaso. Paske kouzen travay twòp pou nou gen manje lakay nou. Mwen gen yon tè kabarè. M pa lage yon grenn melon atè. E rete m rete m wè melon ap monte nan jaden m, plen melon wi. Ou bò lakay mwen tou, Sen Lwi di Nò. Melon pa plante sa. Depi lapli tonbe, pouse. Wi. Alò, e konsa melon. Ni jowomou tou. Ni jowomou. M ap gade pou mwen m ta. Sè m pa t tonm lè w gade w wè jowomou ap kouri. Egzakteman, yo di lè nou leve nan lakou se lanmò li ye. Manti, benediksyon tè a. M ap gade yon zo wòch yo lage atè pou yo fè yon sòl. Anndan wòch la gen grenadya k ap leve, gen sitwon k ap leve. Kounye a, se nou oblije kite wòch la kote li ye a la, pou pyebwa ki leve yo, nou plis enterese avèk yo. Ann serye, latè beni, zo tè a pèt parèt konsa depi lapli tonbe. Oubyen nou wouze, nou jwenn manje pou nou manje. Mayi menm se pa pale. Alò, yon tè beni konsa kòm Ayiti, pou nou pa ka rete ladan l, mezanmi, pitit mwen yo. Li vini avèk anpil lanmou, anpil lafwa, anpil asirans, epi rete tann delivrans li, paske Lespri pa janm manje kouraj moun. Si ou ka la jiska prezan, pou mizè w pase, se ke w gen yon bwa dèyè bannann ou. Fè tèt ou konfyans kote ou ye a, paske sa pa ka rete konsa. Mark! What's up?